Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Cuisine Olanda ki vin avèk yon bèl ti videyo pou nou jodi a. Videyo jodi a li se yon diri jadinyè, mwen pral montre nou kòman m prepare ti diri jadinyè mwen. N ap gade nan plato sa la, n ap wè mwen gen peti pwa, peti mayi, li gen pwa tann, li gen piman dous ki rache ladan l. Mwen achte l tou konsa, tou melanje mes amours. Epi n ap gade nan lòt plato sa la, n ap wè mwen gen yon ti poud kiri, yon ti poud origan, yon ti poud piman dous, epi yon grenn magi, epi epis blende. Epi la mwen genyen bè nan bòl sa ki se bè mwen. Aprè sa mwen genyen sèl pou m prepare manje a, epi mwen genyen diri a la. Epi lè nou gade sou sa, n ap wè mwen genyen 2 kawòt, mwen genyen longanis, sa tou li vrèman gou lè w fè manje avèk li. Lè w ap prepare ti diri jadinyè, ou ka mete, si w pa genyen tou, pa mete. Mwen genyen 2 òldòg, epi mwen genyen yon bout zonyon, m ap pran yon ti mòso ladan, epi yon tomat, epi yon ti mòso piman dous. Epi mwen genyen yon mòso chou la, mwen pral rache pou m prepare ti diri jadinyè la. Rete branche mes amours, n ap wè kòman tout bagay ap ye. Kounye an la, mwen gentan ap rache kawòt la. Mwen te kapab rape l, men jis pou m fè tout bagay yo ale nan menm sans, mwen pa rape l, mwen rache l pito. Pandan m ap rache kawòt la, m ap remèsye chak moun ki abòne a chanèl la, ki toujou kòmante, ki like. Mwen espere pote bèl videyo pou nou. Si w nouvo sou chanèl la, mwen swete ou byenvini. Kounye an, sa se òldòg la m ap rache kounye an. Jan mwen di nou an, mwen rache l menm jan ak kawòt la pou m fè tout ale nan yon sèl sans. Aprè sa, m ap rache longanis lan. Li prèske menm jan a òldòg la, men li diferan. Li menm, li vrèman fè manje gou. Ou menm, si w pa genyen yo, pa fòseman fòk ou mete yo, ou ka toujou mete sa ou genyen ladan l. Kounye an se chou a, m ap rache la. Nou wè kòman mwen rache yo. M pa rache yo gwo, men ni m gentan fin rache tout la. Kounye an, tout bagay mwen, tomat mwen rache, zonyon epi piman dous mwen, epi kawòt mwen rache ankò, epi n ap wè akote li, òldòg la avèk longanis lan ladan l. Ok mes amours, kounye an la, sa se chodyè mwen ki sou dife a, mwen pral prepare, mwen mete lwil cho nan sou dife a. Kounye an la, mwen mete epis mwen te genyen ki tou prepare a, mwen mete ladan li. E si w nouvo sou chanèl la, mwen genyen epis tou prepare, mwen te montre kòman m prepare epis mwen pou m fè manje sou chanèl la, ou kapab al gade videyo sa. Epi, pandan epis la fri, kounye an la, m pa kite l fri twò jòn, kounye an mwen mete òldòg la avèk longanis lan ladan l. Nou wè kòman yo byen bèl nan chodyè a, non sèlman yo byen bèl, yo byen santi bon. Ok, kounye an l ap fri nan chodyè a la, men ni nou wè yo. Kounye aprè sa, mwen pral ajoute kawòt la ladan l pou m fè tout engredyan mwen yo byen melanje epi tou pou tout byen byen kwit. Ok, mwen gentan mete kawòt la, kounye an la m pral mete pwa mwen an. Men ni nou wè tout ansanm, mwen mete tout ansanm. Mwen mete l ladan. M ap brase li. Si ou poko konn fè l, ou mèt al eseye, ou p ap regrèt, mes amours. Li vrèman gou, vrèman santi bon. Sa se ti sèl mwen mete ladan l. Epi mwen ajoute tout engredyan mwen te gen yo ladan l. M ap brase l. Apre sa, m ap kouvri l. Epi pou tout ka kwit. Men ni mwen mete zonyon avèk tomat la epi piman dous ki te rache a. Mwen mete tout nan chodyè a, yon fason pou tout ka pran bon ti gou. Kounye a apre sa, m ap mete chou a epi m ap kouvri l pou tout byen kuit. Ni kawòt mwen, ni pwa a, pou tout byen byen kuit. Nou wè kòman m met chou a. Epi kounye a la, m ap vire l pou tout jwenn ansanm. Ok, sa se grenn magi mwen te gen an, mwen mete l. Si w pa manje magi, ou ka pa mete, se chwa w. Mwen menm, mwen mete yon grenn magi sèlman. Kounye a m ap brase li. Nou wè la, m poko mete dlo ladan l, anyen ditou ladan l, paske tout sa ki nan chodyè yo menm, lè yo tout fin jwenn ansanm, yo fè ti dlo pou kont yo. Mwen mete bè a, nou wè. Ok, men ni tout sou dife a, kounye a la mwen kouvri l pou l kuit, pou l byen, byen, byen kuit, mes amours. Kounye a la m gentan dekouvri l, nou wè kòman chodyè mwen ap bouyi, tout ap bouyi ansanm, vrèman santi bon epi tou byen bèl, avèk bèl ti koulè. Men ni kòman m ap montre nou li la. Mwen gen anpil pwa, anpil chou ladan, bon ti bagay mes amours. Sa vle di diri m nan byen, byen sòti. Nou wè kòman li la, san m poko mete dlo, nou wè kòman li ye, talè mwen pral ajoute dlo ladan l. Se dlo bouyi m ap tou mete ladan l. Mwen toujou fè manje m avèk dlo a tou bouyi. Epi manje a prepare byen rapid tou. Pa bliye si w poko fè sa mes amours, abòne a chanèl la. Si w tonbe pou premye fwa sou chanèl la, pa ale san w pa abòne. Kounye a la mwen mete dlo ladan l, jan m te di nou an dlo a tou bouyi. Nou wè pandan m ap mete dlo a epi chodyè a li menm li kontinye ap bouyi. Ok, dlo m ap bouyi la, kounye a m pral ajoute diri a ladan li. Ok, men m ap mete diri a la, lè w ap fè li, bat pou pa mete yon valè dlo jis pou diri a sòti pat, pou diri a sòti tankou yon labouyi, men bat pou l sòti byen, byen nòmal nan jan w ap bezwen l lan. Kounye a la diri m gentan fin seche, m ap vire l sou dife a, nou wè kòman li byen sòti avèk tout bagay yo parèt byen bèl ladan l. M ap toufe diri mwen, aprè sa diri m ap kuit, m ap montre n kòman rezilta ap sòti. Ok mes amours, kounye a la, manje a gentan kuit, li gentan fin prepare. Jan mwen te di nou an, tout bagay yo byen, byen kuit ladan li, diri a byen lejè, byen gou. Jan m te di nou an, si ou gen vyann tou, ou kapab ajoute tritri, aransò, lòt bagay ladan, men mwen menm se konsa m prepare pa m nan, san konplike. Mwen mete l nan yon plato la, m ap montre nou kòman rezilta li sòti. Ebyen, se tout ti videyo sa Cuisine Olanda te pote pou nou jodi a. N ap rewè ankò, mes amours, nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine.